ok, ok, n ap di bonswa oubyen bonjou a tout moun, sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ankò, ou sou chanèl pa w la ki se LB2Hit Promo, se yon chanèl ki kreye pou tout jèn atis, pou tout atis k ap fè yon travay serye nan domèn nan, espesyalman pou rabòday koz nou wè rabòday la pa gen okenn lòt medya k ap panse pou li. Pa bliye ou menm k ap pase sou chanèl sa pou la premyè fwa, adwat videyo sa, peze bouton ou wè ki make abòne oubyen subscribe, sa pral depann nan lang telefòn ou ye a, pou w ka toujou rete konekte avè nou. Ok, kisa ki rabòday? Rabòday se yon trè bèl tandans kote plizyè lòt nasyon, lòt peyi danse l pandan ke yo pa menm konn ki kote l sòti, yo pa menm konn kisa ke n ap di, men fason ke atis ki fè rabòday avèk beatmaker ki fè rabòday yo tou gon fason yo mete vibe nan beat lan fè ke ou menm k ap tande l lan, kèlkeswa de moun ou ye ou pa ka pa danse. Ok, ou menm tou ou ka wè nan travay oubyen kèlkeswa lòt kote w ye, depi rabòday la lage, kèlkeswa nasyon an, ou pap pa danse. Ann pran egzanp, ann gade ti bout videyo sa. Ok, jan ke m te di nou l lan, rabòday la se yon trè bèl tandans kote anpil moun fè foli de li e kote anpil moun kritike l tou. Mwen menm, m pap ba w manti, m renmen rabòday. Tout moun te konn tande rabòday depi avan 2010, men pou mwen menm, yo pa t ko gen yon non pou li, oubyen yo te konn itilize l, men yo pa t ko fokis sou li. Lè n pran egzanp, Djakout te toujou konn ap di lage rabòday la, e nou gen mizik ki konn ap di souke li, souke li. Souke li, souke li, lè l tranble bounda li, pou yo ka wè l. Men se te de seri mizik pou nou menm nou te ka di se rabòday yo ye, men èske se timoun te twò timoun alepòk, oubyen m pa t ko konn non an. Men, pou mwen menm, se te toujou rabòday yo te ye, paske fason rabòday la mate kounye a, men se sèlman pou mwen menm yo potko update. An nou vin nan reyalite a, si gon moun ki kreye rabòday, ki vin a rabòday, kiyès ou panse l t ap ye? E nan plizyè lòt peyi tou, gen kote tou an Ayiti tou, moun ki pa konnen toujou panse ke se Tony Mix ki vini avèk tandans ki rele rabòday. Non, se pa vre. Rezon ki ka fè anpil moun di ke se Tony Mix ki vini avèk tandans rabòday la, se paske alepòk se li ki te gen viza, ki t ap vwayaje, ki t ap jwe plizyè lòt peyi. Se li ki te toujou, pou mwen menm, reprezante rabòday la. E nou tout konnen Fresh la ki se chantè Voix des Îles, ok, ki te toujou konn ap fè rabòday, ki te toujou konn ap fè de bèl mereng kote tout moun konn ap felisite misye, li toujou ap vin ak yon pakèt metafò. E li te toujou konn ap itilize menm tandans ke rabòday ye a. M panse ke misye te fè yon trè bèl kolaborasyon avèk G-Dolph. Nèg sa yo te travay ansanm. Pou mwen menm, si pou m ta di yon moun vin a rabòday la, m panse ke pou beat, se G-Dolph. Paske jan ke m te di l lan, te gon pakèt lòt mizik, te gon pakèt bèl mizik rabòday, men jan ke mouvman rabòday la vin ye kounye a, li pa t konsa lontan. Te gon pakèt bèl pwodousè ki te konn ap travay lontan tou, lè n pran egzanp Full Blast ki te travay, nou tout te konnen mizik sa ki se. Depi piti w ap bat laponyèt, kounye a ou vin gran. Ok, pou n pa twò rete, m panse mizik sa se epòk 2005, 2005, yon bagay konsa, 5 oubyen 6. So, m pa fin vrèman raple. Men nou p ap twò rete nan ane sa, n ap pran l pou 2010. Ok, rabòday la te vin kòmanse ap pran lari apre 12 janvye, te gen yon mizik ki te rele Anba Dekonm ki t ap bat lari a, jan ke nou konn abitye tande l, jan ke tout moun konn abitye di l tou. E m panse ke te vin gen yon DJ ki te rele Bwapen, DJ Bwapen, bon, misye mouri, misye te mouri m kwè nan 12 janvye. M panse ke si ke ou te konn ap sot lekòl, w ap pran bis, w ap pran kamyonèt, m pa bezwen konn ki zòn ou te rete a, ou pa ta fouti pa tande nèg sa ki te rele Bwapen, Bwapen, respè nan tout sektè. So, misye te konn ap bay anpil plezi nan kamyonèt yo, kèlkeswa chofè kamyonèt, bis ou te ye, depi w pa t gen mix DJ Bwapen k ap jwe nan machin ou, yo p ap moute w. E alepòk, te gen Tony Mix k ap bourad rabòday la, e te gen Valmix, te gen yon pakèt lòt DJ, e te vin gen yon bif antre nèg sa yo, de Valmix avèk Tony Mix, kote ke bif sa te vin ede rabòday la. E te gen Vag Lavi alepòk tou ki t ap bat moun, mezanmi. Nou te konn bagay sa ki t ap kraze Ayiti. M panse ke misye se te premye animatè m te tande lè ke k ap anime, k ap met plezi sou beat jan ke nou wè tout nouvo animatè yo ap fè l jounen jodi a nan rabòday la. Lage pou yo, rien de nouveau dans le monde. So anpil respè pou tout nèg sa yo, anpil respè pou tout DJ tou, m pap ka site nou tout, anpil respè pou tout animatè ki fè rabòday la rive nan yon nivo ke l ye jounen jodi a. M panse ke alepòk te gen Suspens Crew ki te nan Delma 65. Delma 65. Epi apre sa te gen gwoup Magic Flow, nèg sa yo ki te fè mizik. Fè m boule w 1000 goud. E pawòl anpil la. Depi w pran nan sida, ou p ap gen bouda chita. E alepòk te gen yon bèl beat, yon bèl mizik ki t ap mennen, m kwè se te Squaddy ki te fè l, ki te di tèt blòdè bouda tchitchi, gason k ap rele gason chouchou, yon bagay konsa. So, DJ te konn jwe l. E te vin gen Monsanto ki te fè mizik Fè Wana Mache, kote mizik sa te fè yon pakèt pale anpil. Fè wana mache, fè wana ponpe, fè wana vole, fè wana vòltije, depi manmzèl fin bwè towo. M kwè tout sa yo, se te hit ki fè pale de yo nan rabòday la. Ti, ti mawoun, ti, ti mawoun, ti, ti, ti mawoun, ti, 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 ti mawoun, ti mawoun, ti mawoun, ti mawoun, ti mawoun, ti mawoun, ti mawoun. Te vin gen Ki Chofè ki se Zojo Beat, DJ Reno. So, anpil respè pou nèg sa yo. Se te yon trè bèl hit kote ke tout moun t ap fredone slogan nèg yo, Ki chofè watè. Ki chofè, eh, chokola, oubyen chomeko, ki chofè, eh, eh, eh. Men Zojo Beat tande, pa kole, pa kole, se pou son watè m di w pa kole, pa kole, pa kole. E m kwè se nan menm epòk sa a te gon kolaborasyon antre mwen menm LB2Beat avèk NG Mix epi Desa, nou te sòti mizik ki te di Fè l pase a. Ann enjoy mizik sa. Fè l pase! Rastaman nan limen bòz la, pa gen rasis, fè l pase. Malerèz la pran lari a, l pa pran te blanch la l brase. Apre 50 tèt kale a, li pral poze l tan l fin pase. Si w bezwen bat de, bat de, gen kondisyon men fò w pase. Fè l pase. Pa di w gen talon, sere l lakay ou. Fè l pase. 1000 goud ou nan pòch ou, w ap ban m dyalòg la. Moto, kamyonèt, bis, men it moman. DJ animatè, fè jès la. E pou n pa ale twò lwen, e NG Mix se youn nan nèg ki t ap sipòte Rabòday tou, se youn nan DJ ki te toujou ap voye Rabòday la moute depi misye nan yon pwogram, tout moun konnen ap gen Rabòday. E se jis pou n te moutre w kote Rabòday la sòti. Pou mwen menm, m panse si ke Rabòday la kreye, li kreye apre 12 janvye 2010, ok. M panse lè m di w kreye, se lè sa tout moun kòmanse ap vibe, ap pran feeling de sa ki Rabòday la. Premye mizik nèg Suspens Rabòday yo te sòti ki te fè yon pakèt pale anpil pandan ke nèg yo te entèprete mizik Barikad Crew ki se Twoup pou yo, Kanaval. Ki koulè? Wouj! Gyèt, anndan dwòl mesye, li gen yon dwòl de koulè, ki koulè? Wouj! Fanm nan genlè gen Wouj! Di m kisa ki ta toujou ale nou mete l nan bouda yon bous. Epi se apre sa ki fè ke rabòday la vin tounen se yon sans pou w pase sou rabòday fòk w ap di betiz. E nèg yo te vin lage Kay Lanbè Ble, te gen yon pakèt lòt bèl bagay ankò, so ann gade. Pentire an woz, ki koulè tèt la mezanmi? Tèt kale wòz, tèt kale wòz. Woy men ti kay lanbè pentire an ble, ki koulè kay la mezanmi? Kay lanbè ble, kay lanbè ble. Mwen pa tande. Nou premye moun ki te fè m apresye rabòday lè ke m te konn ap tande l se te G-Dolph, apre m fin ap tande Vag Lavi e Ti Gary. tout staff nèg sa yo, Suspens Crew. E alepòk, m te konn ap tande Gaby Mix, misye se yon DJ li fè beat tou. Te vin gon beef antre nèg sa yo tou, antre G-Dolph e Gaby Mix. Rezon ke G-Dolph te vin a rabòday, Gaby Mix te vin avèk rabo konpa, se yon bagay konsa. Li te vin avèk rabo konpa. Se pou l te ka fè yon diferans antre rabòday e rabo konpa, men pèp la pa t rete sou rabo konpa. Tout moun, nenpòt jan w te mate, depi l gon ti sans ou ka danse, tout moun te toujou ap di se rabòday. Se sa k fè ke rabòday la tou vin rete. Anpil lòt pwodusè, gon pakèt lòt moun ki vin antre nan domèn nan. Sa ka rive, ou chwazi fè mizik pa w, ou denigre yon moun, e konsa gon moun ki gen dwa chwazi fè rabòday pa l la, li chwazi pote yon mesaj, menm jan ke nou wè anpil lòt nouvo gwoup fè l. Epi, lòt hit ki te nan rabòday la ankò, pa sèlman an Ayiti, entènasyonal tou, se te Marinad 007, Madan Papa. Tonnè, tonnè, ou kase mwen, mwen, mwen. Tonnè, ou kase mwen. Tonnè, tonnè, an plas la manzè, manzè ki fè la dans les Ale. Tonnè, tonnè, wi. Se madan papa, sa se madan papa, kòman ki madan papa. Rabòday la, Si ke gon moun ki kreye l m te ka di G-Dolph konte. Si nou pa vle ke se misye ki vin avè l ki kreye l pou non an m panse ke misye konte l fè pati. Tony Mix tou bay bourad, Vag Lavi, Ti Gary, Ti Babas, gon pakèt nèg, gon pakèt nèg so m pa vle si gon moun m pa site pou n panse ke mwen nan bòykotaj. So si nou wè gon moun m pa site m ta bliye, m panse ke nou ka kite non l nan comment lan epi map fè yon video spesyalman pou m pale de li. Se fòt SB tou. Jwèt la gate nan men yo. Epi, Rezon ki fè nou poko pale de nouvo hit, lè n pran egzanp de 2016, 2017, m panse ke n ap vini Black Mayko, m manke bliye Black Mayko, e m pa t ap fè erè sa, e Black Mayko fè plizyè hit, m sonje premye track Black Mayko te fè lakay mwen, se te mizik sa. Ann tande l avè m. Men Black Mayko pa di anyen w pa ye. Eh eh pa vin fè stil sou mwen. Anyen w pa ye. Men gwosè tete w ap fè stil sou mwen. Anyen w pa ye. Ansyen bòs pa bòs, nouvo bòs ki bòs. Anyen w pa ye. Ou pa ka DJ w ap de machann pate. Se pa fòt mwen non frè m, se fòt SB. Pale sa, tu m'emmerdes. Epi alepòk te gen Douyon, animatè Douyon, misye te fè bri anpil, li te fè pale de li, misye te ap vire avèk NG Mix, li te a Tony Mix, misye te toujou konn ap lage bèl ti slogan alepòk, m kwè se te 2014 yo, ann enjoy. Madan marye, madan marye, blòdè pa bay lajan. Madan marye, madan marye, lepè pa bay lajan. Madanm m pa gen bay banm vòs pito kote m ye a m pa ka ekri. Se pa fòt mwen non. M pap twò rete, m ap di mèsi ak tout moun k ap sipòte Rabòday, mèsi a ou menm k ap gade videyo sa. M panse lòt atis yo apre ki kòmanse 2015 yo, nou pral fè ti videyo pou n pale de yo. Kèlkeswa atis ou te ye a, nou pa nan patipri, ou menm ou ka kòmante de atis ou vle m fè videyo lòt semèn pou m pale de li a. Ok, n ap wè ankò, se te zanmi pa w la, LB2Beat. Big up pou tout nèg k ap travay, k ap fè yon bagay serye nan rabòday lan, pou tout DJ, pou tout animatè. Pa bliye, lòt semèn jan m di nou l lan, n ap jwenn bagay nan men nou. Epi pa bliye, plis atis ki gen kòment ou di ou ta renmen pou m pale de li, se li n ap jwenn lòt semèn. E n ap antre an kontak avèk atis sa pou n ka konnen plis de sa ou vle konnen. Ou ka konnen kilè atis la antre nan domèn rabòday, ou ka konnen ki laj atis la e apre rabòday ki lòt talan atis la genyen. Mèsi, pa bliye like videyo sa si ke w ap gade l ou renmen l e kite kòment pou ti chanjman ou ta renmen nou fè yo. N ap tounen ankò on lòt fwa. Se fòt SB tou.